Ey, ou menm zanmi, mwen swete w gade videyo sa kòmansman jiska lafen. Ou p ap regrèt, li gen yon bèl leson ladan ki vrèman atiran. Welcome zanmi. Kounya m fin lekòl mwen m etidye m pa ka jwenn anyen. Kisa pou m fè? Kisa? M santi m bouke avèk tèt mwen. M pa konn sa pou m fè. Bon, m gon zanmi m ki rele Matou. Ban m eseye rele l. Ban m eseye rele l. Prezidan nou an la tankou yon vye epav. Fò m ta fè ti rele. Talè m ap fè minit pou m rele l paske kounye a m pa gen minit. Se o, gad yon besti m genyen, li pa janm rele m. Antouka, talè m ap rele l. Alo? Alo? Kòman w ye? M byen, e ou menm? M anfòm, e pa m pa janm tande w. An m la, m poze. Sa w regle menm? Sa w regle de bon? Ou konnen, bagay yo tèlman difisil pou mwen nan moman la. Paske, mwen, m fin lekòl la, m pa ka jwenn anyen. M fin etidye, m pa ka jwenn anyen. M pa konn sa pou m fè ankò. Mwen se travay m vle fè, m pa konn kisa pou m fè. Nan lari m ye m ap dòmi nan lari. Enben, e pa konsa pou jwenn travay la non. Fò w mache pou jwenn travay la. Paske depi w chita, travay la p ap vin jwenn ou non. Se ou pou chache travay la. E pa pase m pa chache non. M mande kèk kote, yo pa vle ban mwen. M pa konn sa k ap pase. Enben m gon moun ki t ap pale avè m de yon travay, w a pase kote m lakay la pou m rele moun nan pou m ka pale avè l pou m wè. Paske m te eseye mande l travay la, li te di l t ap tcheke l pou mwen, mwen m gentan jwenn youn. Si m jwenn travay la, m ap ba w plas mwen an. Wi dakò. E talè w ap lakay ou a? Wi m ap lakay la wi. Wi dakò non. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Mèsi anpil. Dakò, dakò. Kounya fòm ta al prepare m paske Midi pral vin kote m la. M tou bwose m ta pral bwose lòt bò a tou. Bon m al vini pou lè l vini pou l pa jwenn mwen tou prese. Kounya ban m tou ale paske m pa ka ret la paske m byen bezwen travay la, se mwen ki bezwen, se mwen ki pou mache. Pito m al lakay li a pito olye pou vin kote m nan. Ban m ale. Yo, m la wi man, poze. M pa gen kontwòl ou menm papa. M pa gen kontwòl ou nan street baay. E sa w jere? M wè djoup ap pase man. A ki bò sa fèt? A ou konn jan bagay yo deja. K ap fèt may menm. Ap fè lari a. Lari a k ap fèt menm. Tèt frèt wi. Apre sa m wè w ap byen fè l papa. Ki bon man. An pasan ban m di w, ti fanm anba a man, ou pa t janm bon sou li? Ti fanm anba a? Yeah, ou wè kiyès. M pa t bon sou manzè non man. Manzè pa pòz di l man. M pa t bon sou manzè non man. Ah monchè, ou genlè pa gen may pou fanm nan tou man. Ah may man, m pa vle achte figi moun yon fason man. M sou ou man, w ap pran pòz ou man. M tou ba w vag ou man. Eben, sa m ye man. Eben, sa l ye, ou pa nan achte figi moun man. Konn sa m te di w? Ki bò sa frè m? Yeah man, ou konnen fò jere yon standa man. Yeah, e konsa bagay yo ye man. Ban m di nou sa nou gen nou soumoun konsa hein. Pa konn fè tepis tou non. Konsa w dwòl. Demwazèl vin ba nou. Yo pa konn rekonèt non. E ou bèl fanm tankou ou nan eta sa menm. Nan ki eta? Pa bon menm non. Ou menm ki bon. Ou menm ki bon. M panse w se moun saj wi. E ou menm kote w sòti de lekòl? Bann soumoun. Yo, e ou k fè m pran wont sa wi menn. Ou te konn manzè menn? Ki bò bon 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 m di w rive menn. Non m panse ke ou te ka konnen sa k fè w voye m menn pou m te ka pran wont konsa menn. Ah, monchè, bon men mwen menm mwen m wont tou menn. Yo, yo m ale menn. Yo, ann ale menn, pa twòp lage. Ya m ale. Chè patwon, chè m vin remake depi lè w revoke ti dam nan nan travay la, antrepriz la ap mal mache. Bon, sa vle di, m santi fayi a tou, men w konnen, sa vle di kanmenm, gen de bagay fò w jere. Paske ti dam sa a, se pa paske l pa t ap byen travay non, men l te toujou ap ban m kèk ti foulay nan travay la. Paske moun nan ap ba w kèk ti foulay nan travay la kanmenm, sa vle di ou konnen, fò n di yo bagay kanmenm, ou vwa ou te kòmanse ap mal touche pou dènye semèn yo la. M santi sa, men m vin remake depi lè l ale a, Bagay yo ap mal vire nan travay la nèt. Sa vle di m pa konprann travay la menm. M konnen m pa mache, l ap mal fonksyone. Bon, sa vle di kanmenm e fò n fè rechèch. M te di w fè rechèch lòt moun tou. Paske kanmenm, te gen yon ti dam ki te di m li bezwen travay. M pa sonje nimewo l, genlè chache pou m ta chache l sou telefòn nan, swa nan kaye, nan feyè yo, nan biwo a. Pou m ta chache. Ah, eseye chache, eseye chache jere sa, paske fò nou pran sa, nou pa sipoze pran sa alejè, nou sipoze gentan pran sa an otaj pa. Men pa gen pwoblèm, fò n jere bagay sa yo kanmenm. Ou konnen, jis pa gen kontwòl sa l ap fè yo. Èske ou panse m pral sèvi ak yon moun m pa gen kontwòl, tandiske tout moun ki nan biwo ap mal touche, sa vle di m pa, tandiske m depanse anpil pou sa. M konn sa patwon. Sa vle di kanmenm fò n jere bagay sa, m pa t ka pare pou ki manzè la menm. M kenbe l nan bòn sous. Sa vle di bagay yo kanmenm fò gon jan. Kèt patwon, bon ti dam ap vin la, m konn manzè, m konn paran l wi. Bon, eseye pale avè l pou wè si w ka remet manzè nan antrepriz la, m konn paran l wi. Ebyen si w konnen l bay mwen sa. Manzè. Sa n gen? Poukisa? Bon e si m rele w sa w gen? Kòman? Kòman w leve menm? E w konnen? Silans ou menm! E bon nou vin bat bò isi a di m non. E nou konnen? Kòman fè nou menm nou? Kijan nou ye konsa nou menm jèn fi ayisyen? Ou pa rekonèt mwen? M ka konprann ou pa rekonèt paske ou pa rekonèt mwen. Non m pa rekonèt ou. Ou ka di konnen moun. Patwon se pa la non pou wè. Sa vle di kanmenm. Nou tèlman sou moun nou menm. Pwoblèm wi. Nan matematik. Mèsi manman, ou pa bezwen kale m la non. Tèt chaje. Kounye a nou menm nou benyen nou pap benyen. Nou kenbe bò lari a tout jounen ap bay moun pwoblèm. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Hein? Ok, pa gen pwoblèm non, mèt ale. E vre, mwen sa nève moun menm. Patwon eskize m konnen yon timoun, yon timoun ki fin lekòl, m konn paran l byen, yon timoun ki fin lekòl wi patwon. Men m pa panse si ke gen yon moun ki fini lekòl, yon moun ki fè tout etid li, ki nan inivèsite, m pa panse se konsa yon moun te ka ap reyaji konsa. M sezi tou wi patwon. Mwen m konnen, paske m konn paran l byen, sa fè m te di w eseye pale avè l pou ti. Bon, li pa konn sa yo pral di l menm. Li dwa e chans pa l, yo te pral yo te pral ba li menm. Eskize m wi patwon, pa fòt mwen. Pa gen pwoblèm, bon, ke ban m rele lòt ti dam nan. Wi, eseye rele lòt ti dam nan pou wè patwon. M kwè, bon, m bay lòk, m kwè, m pa t gen feyè nan sa. Eseye chache pou wè patwon, paske. Yon bann chyen pa menm ka itil tèt yo anyen. Yo santi san pa aransò granm maten an. Oh bonjou kòman ye? Hey baby. Kòman ye menm? M ap tann ou lontan, m panse w te ka rive deja wi. M t ap rive deja, m jwenn yon bann ti ata gaz nan lari a menn. Y ap ban m pwoblèm menn. Fò w pa Sa konnen, nou jan wè yo la tou pami moun yo pou yo pwopoze yo kou nou e pami moun pou fè wont tou. Non, mwen m pa ba w konsèy pou nan joure moun nan lari a non. Ou ka wè moun nan tou sal nan lari poutan e li k direktè yon bagay. Pa fòm moun sa. M te Alo patwon. Alo? Patwon. Alo, bonswa. Bonswa. Monte volim nan. Silvouplè, se pa Martou? Se Martou, wi. E, se direktè antrepriz Bane a ki te rele m, wi, pou yon travay. An wi, m te pale avè w pou travay la vre. Men, m ap mande w eskiz pou sa paske m te gentan jwenn yon travay, wi. An, ok. An, ok. Èske sa p ap deranje w si m ba w yon zanmi m pou sa? Bon, li pap twò deranje m non, men si fò l ta depi lè, fò l ta demen si Dye vle pou l ta vini nan biwo a. Ebyen, m ap pale avè l pou nou ka pase kote w pou nou ka pale de sa, paske l byen bezwen travay la. Wi, demen si Dye vle w mèt vini a 10è. Ebyen, oke. 10è? 9è, 9è. Oke, 9è. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi. Dakò. M te gentan konnen sa, m ap jwenn li, Bondye ap fè m jwenn li. Aswè m p ap dòmi, oh Bondye. Mèsi. Ok, kounye a w ap prale pou al prepare w. Piga w ret nan telefòn pou l lage men. Bèlmè. Patwon. Ou fin e ba li dlo a deja? Tout bagay ta fini jere wi. M te gen yon seri de moun ki t ap vin kote m a 9 è, men m wè l prèske 9 è, bagay m poko janm wè yo vini. Gade, el verifye deyò a wè non, si y ap vini. Anben ok, kòm m tande bagay ap frape la, ban m eseye gad kiyès. El gade non bò. Ya. Mesye. Salut mon frère, kòman w ye? M pa pi mal non. Se yon CV m te vin depoze la, silvouplè. Ah, enben ok, mèt fon ti poze la, m pral kot patwon an pou m di patwon sa. Enben dakò. Ale. Patwon? Wi? E, yon moun ki vin kote w devan an, wi, m te vin depoze yon CV. Kisa? Li vin depoze yon CV, yon moun, yon mesye m wè k deyò a ki vin kote w. Fè l antre non. Ah, enben ok, dakò patwon. Ou ka antre wi, sitwayen. Dakò, mèsi. Bonjou. Bonjou. Ou ka chita. Mèsi. Yon ti tan non. Bagay m ap jere la. Wi. Kòman w ye? Anfòm. E kisa w te pote pou nou la? Yon CV m te vin depoze. Kòm gon zanmi m ki te di m y ap rekrite moun, jis m te pote CV a. Nou bezwen moun bò isi a vre. E, ban mwen CV w la. Bobson? Patwon? Gade pou wè si w pa wè mesye dam yo, medam yo deyò a mwen. Ah, medam yo? Yo te gen pou yo vini. Dakò, dakò patwon. Ya. Nan ki lekòl ou te fè, nan ki lekòl ou te fè etid klasik ou? Les Amis de l'espoir. Bobson? Patwon? Gade pou wè medam yo, m ap tann yo lontan la. Ah, ok, dakò patwon. Salut mesdames. Salut. Se direktè a ki te di nou pase kote l nou te gen yon randevou avè l. Silvouplè nou pap ka wè l pou nou fon ti pale avè l? Ah, ebyen ok, nou mèt fon ti ret la wi, m pral kot direktè a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, n ap tann ou. Direktè? Wi. E, m wè 2 medam vin kote w, so yo di m yo te gen randevou avè w, so m pa konnen, m di yo fon ti kanpe m ap vin kote w pou m di yo sa. Fè yo antre. Dakò, direktè. Dakò. Medam, nou mèt swiv mwen, nou ka antre. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Nou byen. Salut madam Marie. Kòman w ye? Salut madmwazèl. Bonswa. Ou pa respekte lè w non. Depi a kilè m te di w? Non, se demwazèl la ki ban m yon ti reta, m ap tann li lakay la, li potko vini, m konnen se li m t ap mennen, m pa t ka vini san li. Se li w t ap mennen? Kòman w rele? Bedou. Bedou. M sonje mwen konèt li. Pa rekonèt mwen. M pa rekonèt ou? Bobson? Patwon? Malo. Ou pa figi, ou pa rekonèt ti dam sa? Wi, demwazèl sa wi. M t ap pale, lè m t ap pale m te di nou bezwen yon moun so pou n te mete nan travay la. Pou yo ka di w konnen moun. Nou tèlman sou moun nou menm. Pwoblèm wi. Nan matematik. Se li menm sa. Wi. Lè ke m bay, m sonje Mato e vrèman vre e ou pa ba nou manti. Ou te di ou t ap vini nan travay la avèk yon moun, nou kontan vre, men moun ou vin avè l travay la e. Se pa fòm de moun konsa nou bezwen pou antrepriz la. Paske yon moun k ap nou vle pou antrepriz la, se yon moun ki edike, yon moun ki respekte tèt li, se yon moun ki respekte moun tou. Paske si ke ou pa gen lasajès lakay ou, se kòmsi ou pa anyen. Se kòmsi, bon, sa ka rive manman m te ka di m nan la, ou te ka voye dlo sou li. Papa m tou te ka di non voye dlo sou li. Mèsi dèske ou vin la e ou pa ba nou manti. E ale la, e m kwè tout afè w bon. E apati de lendi, ou mèt vin nan travay la. Mèsi Dieu. Sa vle di, tankou ti dam nan pap ka vin nan travay la? Dezole cheri. Nou pap kapab. Se pa fòm de moun Wouyy Bondye, gad kijan m pèdi yon djòb. Poukisa? Li pa respekte. Li te fè w yon derespektan? Premyeman, li pa respekte tèt li. Dezyèmman, li pa respekte moun. Mèsi pou katon e mato e. Ou wè sa m t ap di w la? M te di w lè w wè m pale avè m. Piga w plede joure mwen. M te di w konsa, moun nan ou la kapab se li ki chans ou a. Ou pa t janm tande. Allez-y s'il te plaît. Poukisa? Pouki se mwen? Kounya m dezole pou ou paske m te di w piga w joure moun. Ou t ap byen jwenn travay la kounya la ou oblije pa jwenn travay la akoz de ou pa respekte moun. E Bobson. Patwon. E yon esè jou m pral ale wi paske kanmenm. Ou pral sòti paske. Fòk e bay m pral sòti. M pral pase ap yon bagay. Nan lavi ou sipoze respekte moun paske lavi a diw ann ale ou pa konn kot lap lage w paske sa ki gen poul pa gen zong sa ki gen zong tou pa gen poul respè yonn pou lòt la li bon se pa senpleman lè ke m gwo nonm m gen lajan pou m pa respekte moun paske ou pa konn kote lavi ap lage w sipoze respekte moun Bobson m kontan mèsi dakò kenbe la pa lage pa dekouraje pa gen pwoblèm e map ogmante kòb ou a pou lòt bagay pa gen pwoblèm nap travay dakò mèsi. Ou menm ki tap gade video sa, mwen swete w pran yon gwo leson pou li kane nan memwa w pou lavi, mèsi ou menm ki tap gade video a. Abòne, pataje, like paj la pou pa rate okenn video. Mèsi.